Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Calixte Natalia. Mwen kontan pou m kapab enfòme w sou aktyalite k ap pase nan vil Okap, sitou genyen lapli k ap tonbe depi yè aprè midi premye me 2024 la e pandan 2 me a e tan an leve avèk lapli. Donk nou konnen depi gen lapli, genyen anpil ti enpèfeksyon nan vil la. Ke dèfwa nou deside pataje yo, dèfwa nou deside pa pataje yo tou. Ebyen jodi a, genyen glisman de tèren nan zòn Labori. Labori se yon zòn ki sitiye l anlè tèt baryè boutèy lè ke w ap pase kay ki bati anlè baryè boutèy yo. Ebyen gen yon kay ki soti tonbe sou yon lòt kay, se glisman de tèren malerezman te genyen moun nan dezyèm kay la epi e nou poko konfime pou ou si gen moun ki mouri men nan moman an la se sa genyen kay ki soti tonbe nan zòn Labou. E ou te la, kòman sa te pase, kòman sa te ye? Se maten m resevwa alèt la. E lè m rive la, fò m di sa klè, sitiyasyon vrèman enpratikab. Donk, se ke nou menm nou te ka vanse l. Donk, annatandan, nou deja retire anviwon 4 viktim. Yo pa, Anviwon 4. Yo pa mouri? Yo pa mouri? M pa ka di si yo mouri paske m pa medsen. E moun sa yo kote yo kounye a? Gen anpil, gen anpil viktim. Gen moun anba la toujou? Paske nou jwenn anpil, anpil paran k ap kriye e se majorite paran ou jwenn k ap ba w yon efektif de kantite ki antre nan chak kay yo. Men sensèman m pa ka di si yo mouri oubyen si yo vivan. Konbyen kay, konbyen kay la, konbyen kay efonde la? Konbyen kay ki efonde la kounye a? Wi, se sa, se sa. Konbyen kay ki efonde la, konbyen kay? Anviwon 4 a 5 kay. 4 a 5 kay. La, nou konn. Konbyen mò nou wè deja? M pa ka di w si yo mouri paske m pa medsen. E konbyen sa nou wè? Konbyen nou wè? Nou, bon, mwen wè avèk de zye m, 4 viktim deja. Deja, donk se 4 moun deja. Ebyen, e pandan se 4 moun nan, moun sa yo menm yo di pa konn si yo mouri, si yo pa mouri. Men jiska mentnan, yo menm yo kontinye ap travay, yo mande aske moun sa yo ki nan flan mòn nan, ki abite nan ti kay sa yo k ap gade la anwo a la, pou yo ka kite kay yo. Malerezman, yonn nan yo pa janm fè anyen. Donk, m ta swete ke li lè e tan pou chak Ayisyen pran konsyans pou chwazi ki kote pou yo abite. Malgre ke nou la, Si yo mande pou yo kraze kay, w ap dakò? Ki pi wo yo, y ap fè rebèl. Donk, lapli ap tonbe, lapli ap kontinye tonbe. Donk, m panse ke se tèt ansanm pou ke yo deplase. Yo deplase, se konsyans, m panse ke yo ka pa tande. Ou menm ou aksepte, ou. Lalwa, men si otorite yo la, ale la, san vyolans, san nan pale, m panse ke se tande yo pa tande. Men gen wout la, si lapolis monte, m panse ke y ap deplase. Panse moun ap aksepte pou yo kraze kay yo? E pa sou lacharite. Ou panse moun ap dakò pou yo kraze kay yo? E donk, mwen menm, se pa mwen menm ki di sa. Se ke si yo deplase yo, fò yo ba yo kote pou yo rete. Men la pa fèt, men kote pa gen boutèy ye. M panse ke depi yon moun ap vin Okap, li gade tèt mòn nan. Donk, m panse moun yo anvi rete yon bon kote. Si yo gen mwayen nan men yo, m panse ke yo ka chwazi fè. Avèk ti lajan genyen, nou remake ki te gen gwo travay nan vil la. Majistra, avèk ki zye w ap konstate sa k pase maten la? Se moman pa pou entèdi non, moman se pou travay ye, gen anpil kadav anba sa la. Kòm otorite, kòm responsab, gen mo pou w di? Gen anpil kadav anba sa la, se moman pran imaj, aprè sa moun ap bay bilan jeneral. Dakò? Mèsi. Gen anpil kadav anndan. Chak moun yo wè, se yon kadav li ye. E pwofondebleman menm. Nou pa ka antre anba dekonb yo. Nou pa ka antre. E vi nou an danje. Men konbyen moun antou nou retire la deja, majistra? Bon, gen prè de 4 moun yo retire la deja. 4 kadav. Se pa 4 moun, 4 kadav. Ou di nou pa ka antre, sa k pase? Nou pa gen materyèl? Non, si nou antre, se kay yo kraze a. Si nou antre, y ap vin pote sou nou. Se vyann dabò. Mèsi, majistra. Pou m mete yo deyò, fò m an vi. Si m mouri, y ap di kay yo deyò. Dakò? Donk aprè, n ap fè yon bilan jeneral. Men pou le moman, nou ka pran imaj la. Ale pase la, pran imaj la. Angajman, e nan emisyon nou fè nan Sans Souci. Yè, nou pale de sa la. Yè. E nou pa tande sa. Yè, nou di ke mòn sa a, se yon mòn ki trè menase. Si yo pa kraze kay yo pou evakye moun yo, ap gen kriye. Gen kriye jodi a vrèman. Aprè 3 jou, gen kriye. Ok? M ta swete ke Leta pran stabilite li, mare sentirèy, evakye moun yo. Wè malgre moun yo an danje la, ou di yo fè bak, yo wè kanpe la tout rèd rèd. Se retire ou retire la nèt pou sove lavi a yo. Men jan de ensidan sa yo premye fwa yo rive nan zòn sa yo, ki abitid. Yo ka degaje la deja, nan komisarya la. Èske gen moun ankò? Nou pa konnen. Avanse, avanse, avanse. Hey, avanse. Mesye, jere tèt nou la, sa k pase maten an la? Bon, avèk yon je de tristès, paske lè w gen moun ki mouri nan lavi imèn, se tris. Nan non komisyon minisipal la, finalman, se yon pwoblèm ke tout moun te wè. Sa fè lontan ke zòn sa se yon zòn ki vrèman an danje e otorite yo te dwe pran responsablite yo. E jodi a, m panse se moman opòten pou ke nou menm nan nivo minisipalite a, nou fè rès travay la. Se vre se lanati ki ban nou, men kanmenm, lè n ap gade sa n ap gade la, nou pa ka kite yo la. Ok, ou sot di talè a la, e se yon bagay nou te wè lontan, men nou pa t aji. Men ou menm kòm majistra, èske nou pa panse kay sa ta sipoze nan yon ti delè ki pa long pou yo soti la a? Paske li toujou mete an danje pou vil la. An prensip, nou deja nou pale avèk direktè TPTC a, nou mande yon materyèl ki ka apwopriye, paske lè w gade la, pa menm gen wout pou rantre, pa menm gen moun yo fè, men se yon koulwa pou n pase la. Nou mande TPTC yon teknisyen sou plas pou vin gade, pou konnen ki materyèl ekskavatè sa ka rantre la, pou ta konnen kòman ta ka fè e pwofite de sitiyasyon pou nou menm, pa bliye pou nou menm, pou ta ka plizoumwen raze, bwaze, debwaze, tout sa ta ka. Men ki lòt, ki lòt. Sa se pa kay, se de ti mezonèt ki, lè w gade fèt sou fatra, sa vle di ke jodi a nou gen 3, 4 moun ki deja mouri la, nou pa konnen sa k ap gen anba ankò. Jou ki ka pi tris, si nou pa retire sa yo anlè a la, m panse ke. Ki panse ke n gen pou yo aprè ke nou fin retire yo la kounye a? Si y ap tann panse nou gen pou yo, jodi a yo mouri, yo mouri nèt. Men sètadi ke si nou te pran responsablite nou avan, majistra, moun ki t ap dirije yo avan, m panse ke sa t ap rive. Jodi a enpòtan se ke konsyan an, n ap eseye fè tout moun sa yo soti, paske si Ou ka ban nou mo silvouplè? Moun sa yo pral fè soti a majistra, kote n ap mete yo? E pa mwen ki mete yo la. Poukisa se lè sa nou vini? Yon solisyon pou ke n ap fè fason. Non, mwen pa dakò. Depi ensidan pase, Leta, depi se yon Leta, ou dwa fè sa ou dwa pou fè. Èske n ka di jodi a, aprè sa k pase a lamèri ap soti nan konstate? Bon, se pa konstate nou konstate. Leta l ap prete pèp la. Se Leta ki nan bò je nou ye la. Sa vle di ke sa l ap fè la a, se yon bagay ki konstwi pa jodi a, ki konstwi pa yè, se pa sou manda pa mwen ki konstwi. Se yon bagay ki te deja la, e tout moun te konstate. Mentnan nou gen yon pwojè pou bagay ap fè la, jodi a. Nou vini depi maten 6 è, ok, m ap ban nou lè. 6 è di maten, kay kraze tout moun. Leta pa ta dwe la. Tande, tande. Leta pa ta dwe la. Ponpye pa ta dwe la. Men lè yo vini, lè n ap travay, yo chwazi di pou nou kanpe, pa gen kanpe. Bwa Kale, n ap travay jiskobou. Konbyen moun nou retire la anba tè a la nou menm? Nou retire deja, e ki n ap retire toujou? Depi moun la toujou? Yo, chèf la met ban nou bwa la, n ap goumen. Ou wè aktyèlman la, chèf la rete chèf, m ba chèf la respè. Ou wè se pou moun yo ki mouri la m ap goumen, m ap detere yo anba tè. Men ou wè la. Men ou pa kwè, antanke majistra, li sipoze la kanmenm? Antanke majistra, li sipoze la, ou pa kwè li sipoze la kanmenm? Tande, pou mwen, majistra pa sipoze la non. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Paske majistra pa ba pèp respè. Yo pa respekte moun. Ou wè si yo te respekte moun, te bon bagay ap fèt nan depatman, majistra ta dwe pran travay an men. Pa gen moun ki pran travay a jèn nan an men. Gen anpil ti jèn pa gen travay. Pa gen, gen nèg ki ta vle travay. Sa pa pot, ou wè chèf yo. M renmen chèf yo. Nèg peyi respè pou nou. Nou fè sa nou kapab pou peyi pi Okap pa gate. Respè. Men, ou wè mwen menm m pa gen pwoblèm non. Si Okap ta vin kou Pòtoprens la, nou pa gen moun k ap goumen pou nou. Tout moun nou ta goumen. Senatè, depite, nou voye Pòtoprens. Vòlè, pou ta travay goumen, yo pa bezwen pèp ankò pou san pou yo. Kite m mande w yon bagay. Si ou rete la, majistra vin kraze kay ou, èske w ap dakò li kraze kay ou? Chèf, majistra fè travay pa l. Se majistra ki konnen sa k bon. Si li di moun pa rete nan mòn nan, chak jou m tande y ap vin kraze mòn, y ap vin kraze mòn. M vle sa wi. Malere pa rete nan mòn non. Se moun ki gen mwayen ki rete nan mòn. Malere rete nan mòn. M vle ok, nou menm poze m yon kesyon di m si malere dwe rete nan mòn. Non m pa konn moun ki malere, moun ki gran nèg tou. An, nou pa konn moun ki malere, ni gran nèg. Nou pa konnen yo, nou pa konnen yo, m pa ka di yo malere. M pa ka idantifye non. Byen. Bagay yo konplike. Bagay yo konplike. Zanmi, ou se youn nan viktim yo menm? Ou gen moun, frè m, ou gen moun ki viktim nan sa? Kòman sa ye pou mwen? Nou ap kriye, sa k pase w ap kriye la? Tout fanmi w? Yo o nonb de konbyen? Konbyen moun nou gen timoun la? Kote moun? Kote moun yo? Kote yo? Kote yo? Yo anba dekonm toujou oubyen yo retire yo? Yo anba dekonm lan oubyen yo? Isi, pase adwat, isi, pase adwat. Men te gen plis ke 3 moun anba kay la? 8 moun, se konbyen nou jwenn, konbyen ki deyò la kounye a? Konbyen ki deyò, konbyen nou trouve deyò? Lòt 5 yo toujou anba dekonm toujou? 5 yo anba dekonm? Moun ki te anba dekonm yo, kòman yo rele silvouplè? Moun ki te anba kay la, kòman yo rele yo? Padon? Ok. Konbyen kay ki te nan espas la? Ok, ok. La famille de Mesva? Ok. Jan ka, jan sot tande mesye a. Mesye, nou pa ka fòse pale twòp paske li pa nòmal. Vwala, e nou gade, ebyen, e zanmi sa ki se fanmi de Mesva, ki genyen 8 moun nan kay la, 8 moun, donk, misye prèske pèdi 8 moun, genyen 3, yo jwenn 3 sèlman anba dekonm. Frè m, m swete w kouraj menn. Lavi sètensi, m swete w bon konba frè m. Tout platfòm nan pou voye senpati l ba ou frè m. Ou ki plan la tou? Kòman pitit la rele? Men pitit ou? Gason? Ki laj li? 13 ans. 13 ans? M voye senpati m ba ou. Ap kontinye fouye. Men jiska mentenan, kite m di entènot nou yo, anyen poko janm mache. Donk, sèlman 3 moun, 4, yo retire anba dekonm. E majistra li menm l ap pale avèk viktim nan. Nou pa konnen kisa k pral fèt pou li menm. Antouka, ann swiv kòm nou konnen peyi Dayiti deja.